Gérard maintient sa position au sujet du gouvernement. Il continue de réclamer le départ du Premier ministre Jacques-Guy Lafontant et l'ensemble de son cabinet en raison, dit-il, de leur incapacité à améliorer la situation socio-économique de la population. Le député Mirland Manigat. E gen yon pakèt nèg ki fèt nan gouvènman, se prerogativ prezidan repiblik la avèk premye minis li. Men nou menm, popilè, nou remete ke se dwa ankò yon fwa. Se pa jis ni yon premye minis, ni yon lòt minis, men moun k ap retire, k ap mete a, premye minis Jacques Guy Lafontant, pou nou menm li pa alawotè jiska prezan. E pozisyon nou li rete enchanje, premye minis Jacques Guy Lafontant, pou nou menm li pa kapab, li pa ka mennen bak peyi a. Nou ap rann kont sitiyasyon politik, sitiyasyon ekonomik, sosyal yo, yo pa amelyore. Donk, yon premye minis ki pa menm konnen sekirite nan peyi a, li pa konnen sa pou l fè, li pa konnen sa pou l fè, li kapab di bagay yo klè. Li kapab pran tout moun, li kapab pran tout moun, men sepandan, okenn moun ap Sa w panse de nouvèl tèt yo? Kapab gen nouvo minis, kapab gen nouvèl tèt, petèt depann de rezilta, li depann de kòman kapitèn nan ap konduit bato a, kòman kapitèn nan ap.